Gazzman Couleur. Pou Jezi. Men ni! Yo, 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 sa pase menn bagay sa, bagay epidemi kowona sa baz, fè n pa ka okenn kote menn. Monchè, kesyon maladi sa menn, se yon maladi k ap boulvèse lemond frè m. M santi, men bagay la, Bondye sèlman ki ka pwoteje nou papa. Sèlman respekte prensip ijyèn yo menn. Ah, dat nou kanpe la menm yon ti fanm nou pa ka pase menn. Yo. Mesye, sa k gen la mesye? Brother, k ap fèt? Anfòm sitwayen. Bon, nou trankil. Mesye eskize m, kòm mwen nou t ap pale men m pa konn si m deranje nou. Men mwen enfòmasyon m te vle mande nou mesye, m pa konn si sa ap deranje nou. M pale nou. Ou konnen Ayisyen pou Ayisyen menn. N ap eseye tande w. Ok sitwayen. Mesye, men sa k pase menn. Kòm tout ka yon gason se pou yon gason menn, paske se konsa pwovèb la di l. Monchè, pandan konfinman la, fò m klè avè nou, m se yon mekanisyen mesye, nou ka wè sa. Pandan epòk sa la menn, nèg pa fè yon goud menn. Imajine w menn, yon patnè m ki rele m, misye di m vin fè yon djòb pou li menn. Nan yon machin misye gen an pàn. Epi lè m rive menn, monchè, lè m panse m pral fè yon ti kòb menn pou m jere avèk pitit mwen brother. Lè m fin ranje machin nan pou misye menn, misye ban m dyalòg menn, yon pakèt dyalòg. Fò m klè avè nou mesye, misye pa ban m yon goud. Pa gen yon goud la pou m pran machin menn. Ou konprann sa m di w menn? Se yon bagay ki konplike menn. Kòm m wè nou sou machin misye, m pa konn si sa t ap deranje nou mesye, pou m ta sèlman konprann sa m vle di nou menn. Konprann? N ap al depoze w? Yeah, pou m ta depoze m ti mesye. Yo, brother. Premyèman, bon, ki kote ou prale dabò? Monchè, fò m klè avè nou mesye, m pa ret twò lwen la menn. Men sof ke n ap pran yon kèk minit. Mwen, si se apye, m ka pran nenpòt inèdtan ba. M p ap ba w manti, si apye bagay ap konplike menn. M prale nan yon zòn ki rele menn San Francisco menn. Bon, brother, m pa kwè n ap ka fè anyen pou ou la non, paske ou konnen peyi a bloke, nèg yo sou jènjan yo ye, ou konprann non, se pa peyi a ki te bloke la menn, ou pa t ap jwenn nou la. Premyèman, ou pa konfòtab, brother. Kòman m pa konfòtab la menm? Se yon mekanisyen menm, m ka konprann ou se yon mekanisyen, sa sanble menm prensip Ayiti a ou vin avè l isi a. Ou ta sipoze gen yon ti bous nan men w, ou konprann, pou w mete kle yo, ay, ou ta sipoze gen yon bagay pou w mete gan sal yo, paske ou sot manyen lwil machin, brother. W ap gade lè w ap wè yon machin blan li ye. Ou konprann, w ap gade kòman. Machin blan baz, m p ap manyen machin nan, se anndan machin m pral mete. W ap anndan l baz, paske anndan machin nan trè konfòtab menn, ou konprann baz. Bon, de tout fason. W ap sal machin nan. Men brother, eskiz men, machin nan e pou woule, sof ke ou ka toujou di sa w vle menn. So, men sof ke menn, m panse se yon devwa, se mwen ayisyen parèy mwen ye, si m angaje, m ka mande nou. Yeah, men w ap konfòme w nan sans pwòp brother, lè w ap mande yon sèvis menn. Yo, Matthew, li gentan vrèman ta la menm, m pa konnen kòm se Ayisyen pou Ayisyen fò wè ke tout mond lan bloke, pa gen trafik. Nou ka eseye konprann mekanisyen an pou n jere l, alò nou ka gon pwoblèm pi devan se li k ede nou menn, kisa w panse? Fò nèg yo pran egzanp baz, mekanisyen yo fò yo pran egzanp baz, lè y ap mache menn nou sipoze gon ti bous pou nèg yo met kle makle yo, zouti yo baz. Ah men sitwayen nou mèt rilaks mesye eskize men. Non, tande, m panse ke misye te pa nan machin, si chofè lòt machin nan te konn sa l te ka al depoze nèg la, men si l gentan imilye nèg la. E Ayisyen pou Ayisyen menn. Sitwayen, monchè mèsi anpil, kòm ou t ap eseye defann mwen, men se mye doman machin nan pa pou ou menn. But pa grav, respè mesye. Eben, anpil respè pou ou frè. Pòte w byen menn. W ap konpòte w. Wayòm Bondye. L ap tou sali l menn. Wayòm Bondye. Wayòm Bondye. Kanpe. Yo Matthew, ou anraje menn. Nan moman peyi sa ye la menn, nèg la mande yon sèvis ou pa rann li menn. Yo, e trip n ap fè e baz, de ti gèl mwen gen nan lari. A menm ke sa menn, bon nou pa ka jwenn fanm pou n trip menn. Panse w te ka rann bòs la sèvis la menn, e ayisyen pou ayisyen menn. Jan misye ye la baz, kòman m pral fè yon fanm mete yon chita, si m jwenn yon ti fanm, kòman m pral fè mete yon chita kot misye a baz? Fanm lan itilize ap itilize nou papa, nou pa dwe imilye bòs la non menn. Li ka ede nou demen menn. Matthew menn, de tout fason menn, lavi a gen revè menn, fòk nou pa aji konsa menn. Ah, Tobin. Wayòm Bondye, Wayòm Bondye, kanpe. Ah gèt Matthew, sa kap pase konsa la menn? E sa m tap di w pa t sipoze imilye bòs la menn, men kounya èske nou ka al rele misye n mande sèvis la menn? Bon de tout fason menn li pa tap janm ka posib menn, bon li pa gen nimewo bòs la menn. E vre menn, nou pa tap ka rele l non menn, men m panse ke si l te nan machin nan la tout kle li tap ka ede nou kanmenm menn. Ou pa t sipoze imilye nèg la frè m. Nan lavi a gon bagay yo di si m te konnen, baz si te konnen toujou dèyè menn. E sak fè map di w lè w wè moun nan se moun li ye parèy nou menn, menm ke l sal li te mèt t on chen menn nou pa ka imilye l sitou on mekanisyen menn. M gon sa map fè menn, gon patnè map rele misye menn pou misye tcheke on mekanik pou mwen menn, gon patnè m map rele misye menn. Ebyen ap enpòtan wè sa w ka fè paske l fin ta menn fòk nou ale menn. Yo Matcho, eseye la pou n wè menn. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, e pa bon, kanpe la. Eseye ankò. Kanpe la, kanpe la, e pa bon. Ou wè sa k ap fè sa, w mèt kanpe la. Kote machin nan vin pran pàn nan mesye? Mwen eseye rele patnè a, wi. Ebyen, e sa pou fè, man. Nenpòt jan, e misye pou rele, man, paske bagay yo konplike la, man. Mesye, mesye, m te lakay mwen, m tèlman fatige la menn anfen. Mesye, moun sa fè wè m la menn. Bon, kisa Matcho genyen? Ki pwoblèm Matcho menm? Yo frè m. Yo brother, sa k gen la menn? Tande pou ze menn, ou konnen menn, m t ap fè yon ti flannen la baz, m rive nan wout menn. Yo, machin mwen pran pàn menn, m pa konnen menn. Yo, si w te ka fè yon kout fil mwen menn pou vin leve m atè a wi menn. Kèt menn, sa w di m la menn, ki istwa sa ye menn? Machin ou an pàn menn, kwè pa pàn motè machin nan genyen menn, nèk rete l kanpe bòdè. Yeah menn, annik rete l kanpe wi baz, m pa kwè non menn, m pa kwè pàn motè non menn. Tèt chaje. Men menm kote w ta prale jodi a menn? Tout moun an karantèn, men moun nan lari w ap flannen. Ah, m p ap chache. Ou t al dèyè fanm? Chache yon fanm ede w. Poukisa e mwen w chwazi rele? Epi ok brother, pa gen pwoblèm non, m pral eseye rele bòs Bendjee la menm pou m wè kòman misye ka ede w. M ap rele misye pou m wè kòman l ka ede m. Enben ok baz, pa gen pwoblèm, anfòm. M pa konn si m ap jwenn misye tou non. Enben ok brother, rèd. M pral eseye rele misye. Yo bòs mwen. Sa k ap fèt zanmi m? Gen la Bendjee. Kote w ye la menn? Sa w ap fè nan moman an la? W okipe menn? Ah monchè fò m klè avè w la menn, nèg nan zòn la menn, se yon bagay tèt chaje wi papa. M sot ranje yon machin pou patnè m la menn. Monchè ou konnen bagay konfinman menn, nèg pa fè kòb menn, nèg la rele m, m oblije tcheke misye menn. Men fò m klè avè w, misye fin fin ranje machin nan la, misye di m li pa gen kòb non, misye pa ban m anyen non papa. Sa w di m la menn? M on kote la menm poko menm m pa menm konn jan m ap fè pou m al lakay mwen la menm. Ou pa fè m fè yon djòb ankò? Monchè afè djòb sa mwen ou pa menm fè papa afè ou pa fè m fè djòb la menm, m sot fè djòb la menm m pa menm touche menm ou di ou gon djòb pou mwen menm. Monchè men sa m ap fè m ap voye m ap voye pozisyon an pou ou epi pou w just vin vin pran m kote m ye a menm. Epi ok pa gen pwoblèm ou mèt jis voye lokalizasyon an mwen menm m ap pase tcheke w menm. Ah Bondye gran vre wi menn pase se sèl Bondye ki te ka voye yon moun pase m sot kwaze de twa patnè la menn monchè lèm di w sa menn pa la nèg yo nèg yo twouve m twò sal baz nèg yo bliye si nèg yo bliye si si son mekanisyen m ye menn epi ok menn pa gen cho menn ay m ap tann ou brother ay gad mesye Bondye gran menn lè yon moun ap fè travay pou ou mèt son machin lap fè anpàn li menm yo rive yon patnè vin chèche l. Milyonè an kachèt! Sayil pa t ka sipòte David, paske Bondye te chwazi l pou l t al ranplase l. David pran Lafrik, Sayil dèyè l pou l tiye l. David ap veye lavi Sayil, pa ba l dòmi, san janm mete men sou li. Sayil mouri, Letènèl delivre David. Batay la se pou Letènèl, poukisa wap kraze kòw? Gazzman pou lè pou Jezi. Batay la se pou Letènèl, rete an silans, an silans. Kè, gade jis kote nèg la vin ap fouye tèt li. Bon kote w ta prale ou menm? Tout tan w sou jèn jan w. Ah, n ap fè street men. Ou pa janm konn si machin e fanm bouzen nenpòt kote l ka lage w zanmi. Ou pa vin a mekanisyen an baz. A mekanisyen an la monchè. Ou pa bezwen pè monchè, mekanisyen an la. Sa se sipriz men. Ou konnen m p ap pa jere w. Ou konnen m p ap pa jere w brother. Kèlkeswa jan sa ye sèl mwen k pou jere w nan moman. Ou pa ka vin a mekanisyen w fè n ap ri, n ap mi la. Bon kite l nan machin nan baz, ou pa desann avè l. M ta kite w jòn men, m ta kite w fin jòn. Fè nèg la desann mwen, patnè fin patnè monchè. Zanmi m ta kite w fin jòn nèt anvan m resi fè mekanisyen an desann. Bon kote nou ta prale? Gade jous kote nou vin foure tèt nou. Se misye ki ka jere m la wi. Ay fout! Danje pou Brezil. Matcho! Mele. Sa machin nan gen ti mesye? Kòman bagay yo? Nou anfòm? Anfòm wi bòs la. Ah mezi n ap desann la machin nan k fon kout tèt epi l tou kanpe menn. Ou pa konnen menn. Al eseye, al eseye start pou mwen. Matcho, ale start machin nan pou bòs la non menn. Kèt nèg nan yo genlè fè twòp eksè menn paske se bann bouji yo ki wa wi menn se bann bouji yo ki dekonekte wi menn m panse se sa wi ki pwoblèm nan wi la mesye bagay yo konplike nan lavi mesye. Ou pa konn anyen nan machin sa sèlman yo pwòp nèg e pran machin bay gaz sa sèlman nou pwòp. Sa w pa konnen pi gran pase w wi menn. Sa yon pwoblèm. Anraje menn, nèg ou pa gen dwa pa konn anyen nan machin, kòman ou fè gen machin ou pa konn anyen nan machin brother. Ok, m panse tout bagay gen pou relax sa, de tout fason bon. Nèg pa konn anyen menm. Al eseye start pou nou. Kòm devan machin sa pou misye pa touye m tou. Ok, rele. Malgre sa nou pa gen respè pou bòs. Nou pa konnen si nou pa gen respè pou bòs, nou konnen bòs se souf. Met konnen. Ok frèm, tout bagay anfòm wi la. Tout bagay anfòm. Respè wi brother. Ay bòs la m pa konn kòman m remèsye w la men anpil respè wi men. Ou mèt desann kapo a wi, desann kapo a. Yo, konbyen kòb m la menm? Konbyen kòb m la? Èske w sonje moun sa? Hein? Èske w sonje m? M panse sa wi. Aprè. Lavi brother. Se lavi. Wè la aktyèlman la nou nan revè lavi an menn. So, m panse ke nan 2 zèdtan ou 3 zèdtan avan, m te mande w yon woulib machin. Epi ou te di m konsa ke m pa konfòtab, yon bagay konsa, ke m pa konfòtab pou m monte machin ou, yon bagay konsa. Frè ki te ansanm avè w la t ap eseye pale avè w, men ou te di m pa konfòtab, m twò sal pou m monte machin ou an. Malgre w te wè se yon mekanisyen. M pa kwè mekanisyen konn lòt jan men, se toujou sal. Bon, m panse jodi an ou ka konprann ki sa k lavi an. Bon, m panse ou pa menm bezwen konsevwa bagay yo menm jan avè m, ou konprann. Kòm m te gentan rann mal la, ou konprann. M panse w ap eseye aranje bagay yo, ou mèt di m konbyen kòb pou m ba ou jis pou m jere w. Zanmi, m te ka dòmi la menm. M pa bezwen yon goud nan men w. Men sèlman w ap fè sa sèvi w yon leson pou w ka konprann ki sa k lavi an. Ou konprann? Se pa toutan etwal pa w lan ap briye. Ou konprann? Chak moun gen yon grenn etwal nan lavi a. Demen jodi an, ou te ka sou machin nan, epi demen si Dye ve se mwen menm ki sou yon avyon k ap ba w woulib demen si Dye ve. Chak moun gen yon grenn jou nan lavi a. Oke men, w ap sèlman fè sa sèvi w yon leson pou w pa imilye moun. Paske kèlkeswa tip de moun ou ye, w ap toujou bezwen moun nan lavi. Ou mèt te yon milyonè, men milyonè parèy ou yo, ou p ap ka voye yo al achte gaz pou ou, pa egzanp. W ap bezwen yon ti malere pou voye kanmenm. Sa vle di kèlkeswa jan sa ye, ke nou vè ou non, w ap toujou bezwen moun. Oke zanmi m. De tout fason, sa ap sèvi w leson menn. Ou mèt ret a kòb ou oke menn. Li anfòm brother, anpil respè menn. Pa fatige w menn. On love. N ale zanmi. N ap pale menn. On love wi baz. Ti pa respè menn. Anfòm wi djaz, respè. Ki pawòl m gen pou m pale avè w? Bon, ou pa respekte moun. On nèg mande w yon woulib pou w ba on nèg yon woulib, tande sa w rete w di. Nèg la twò sal menn. Apa l te gen yon la kòm patnè pou l te rele w? Moun pa bezwen, moun pa inyore moun nan lavi non frè. Wa sispann inyore moun.